E jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote ke nou pral aprann kèk bagay paran yo konn di timoun yo ki konn koze gwo dega pa rapò a jan ke y ap viv. Ebyen m ap di ou menm rete tann videyo sa fini pou kapab wè. Si videyo sa fè w plezi, ou kapab bay yon like e ou kapab kòmante pa rapò a jan ke ou santi li vini sou menm nan. Ebyen, premye mo nou pral wè ki konn koze anpil gwo dega sou timoun yo aprè 10 an, e 15 an oubyen 5 an menm, se sa ki gen rapò avèk vòlè. Ebyen, imajine w konn wè gen de paran, lè ke gen timoun yo fè yon dezòd, epi yo aksepte, yo pran tan an, yo di, a, ti vòlè w soti. Ebyen, sa vin koze timoun sa, li mèt pa soti ti vòlè, l ap soti yon bagay kanmenm. Ebyen, se yon sò ke li ye. Paske yo di w sa, pawòl yo gen pouvwa anpil. Ok, menm ke timoun sa tou pa rapò lè a laj li te genyen an, epi ou te di ti vòlè, ebyen sa vin pase, li vin ap kòmanse grandi, epi vin aprann ke se sa ou te di li, e te vin gen, li vin aprann kisa ti vòlè a vle di, epi sa vin pase, li ka menm touye w menm pa rapò a jan ke ou te pran tan w pou te bagay timoun sa. Ebyen gen yon lòt bagay nou konn di ankò, nou kapab di, nou pap di ti sasen paske nou wè ti sasen, wi nou kapab di ti sasen, ti sasen pi dwòl ke volè, ke vòlè a. Vòlè a sitou, si i vòlè yon bagay, gen vòlè ki pap tchwe w. Gen vòlè depi i wè w i nan yon ka, i kapab elimine w nan sans sa. Men lè w ap rele yon moun ti sasen, kisa k gen nan ti sasen an? Imajine w sasen, kisa nou wè nan sasen? Se yon moun k ap tchwe moun. Li ka tchwe w menm li pran bagay sou ou, oubyen tou, li ka jwenn nan wout li asasinen w. Ebyen ou pa ka rele timoun yon ti sasen, ebyen de jou an jou timoun sa yo menm, li ka vin devni yon ti sasen. Sa se gwo pwoblèm. E nan laj kote li vin ye, pa egzanp, moun nan vin arive nan yon gran baz daj, kote ke li nan yon sosyete, epi moun ap vin di, a, e ou te konn ap rele ti, manman w te konn ap rele ti sasen an, wi. Ebyen sa vin poze gwo pwoblèm sou timoun sa. Gon lòt mo ankò nou yo konn di, a, ou pap janm anyen nan vi w. Imajine w pitit ou se pwòp pitit ou, ou mete l lekòl pou l aprann yon bagay epi w ap di li pap janm anyen nan vi l. E m ap di nou sa, m ap redi nou sa ankò, pawòl genyen gwo pouvwa. Imajine w gon timoun ki lekòl k ap aprann yon bagay nan vi li, swa li kapab fache, epi w vin di li pap janm anyen nan vi l. Enben w a di m pawòl sa yo gen gwo efè. Ok? Genyen ti vòlè, asasen epi w ap di timoun nan ke li pap janm anyen nan vi l. Nenpòt moun, kitseswa timoun nan pa pitit ou, oubyen li pitit ou, piga w janm di l pawòl sa yo, li pap janm anyen nan vi l. Paske w pa konnen kijan, kisa li ka devni. Paske gen moun sa w di l lan, pawòl la tèlman fò. M ap di nou sa, pawòl yo tèlman fò, gen seri de bagay ou di yon moun ki tou mache ak moun nan. Ok, li tou mache avèk moun nan. Se sa fè konn gen seri de moun m konn wè nan lari an ki pap fè anyen, mwen vin pa kont yo paske se pa fòt yo ki arive la, pawòl la gen fòs, pawòl yo sakre. E, paske si pawòl pa t sakre, nou pa t ap bezwen kwè nan pawòl Bondye. Ebyen, se pa kapab, m te kapab di nou sa, ebyen, fò gen seri de bagay nou pa di timoun yo. Gen yon lòt pawòl ankò, moun nan di konsa, a, nan lari a w ap rete. Sa yo se gwo pwoblèm. M ap di sa ou menm ki paran, gen seri de bagay ou pa chache di yon timoun. Ou menm ki gen pou paran tou, ou menm ki jèn, ou menm ki gen yon laj avanse, gen seri de bagay ou pa sipoze di yon timoun ki ap grandi, paske li gen pou l rive nan vi an. Se vre, li konn si difisil pou ke yon moun ankouraje yon moun k ap avanse nan yon domèn. Sa konn parèt yon big deal, yon gwo pwoblèm pou ankouraje yon moun, pa egzanp, yon moun ki gen yon konesans nan yon bagay, pou moun ankouraje pou di a, monchè, kenbe la wi, ou konn wè si difisil pou di sa, men pou di moun nan ti vòlè li fasil, pou di ti asasen li fasil. Pou di pou timoun nan tou piti l ap grandi, ou gen tan ap di chimè. Ebyen, sa vin gen gwo pwoblèm. Yon ti fi ki leve, pa egzanp, li renmen mache anpil. Ou ki t ap di ti bouzen, ebyen, pi devan, li kapab devni ti bouzen. Ou pa janm konnen, pawòl yo fò anpil. Gen sèten bagay ou pa kouri di moun. Ti bouzen, vòlè, ti bouzen, vòlè, e asasen, chimè, pi gwo di moun nan p ap janm anyen nan vi l paske li pa nòmal. Paske bagay sa ou ka reyaji ladan li. E ou menm ki paran ki pa t konn sa, fòk ou pridan avèk vi timoun yo. Timoun yo se pitit nou, kitseswa yo pa sot nan menm siyati avèk ou. Kitseswa yo pa soti nan rasin ou, se pitit ou ye. Menm si w pa renmen pou pitit ou an, pa renmen pou lòt la tou. Ok, dayè ou renmen manje pou timoun ou, renmen manje pou lòt la tou. Konn gen paran, yo renmen bèl bagay pou timoun, epi timoun deyò yo pa tcheke pou yo, yo renmen vye bagay pou yo, ebyen pa fè sa, paske sa p ap bon. E mwen fè videyo sa pou kapab di nou, pawòl yo gen pouvwa anpil. Gen anpil bagay nou pa sipoze di e nou arive di yo, e gen anpil bagay nou ta vle di tou, men via konpòteman nou, nou pa ka di yo. M ap di w, ou menm, ann jere, ann jere timoun yo pou nou kapab arive. M pa paran, m poko paran, men gras a Bondye m ap devni paran, depi la m kòmanse pran ti fòmasyon. Ou menm, m espere videyo sa ale lwen. Gen anpil bagay yo paran yo konn di timoun yo tou. Men, m espere jwenn kèk grenn nan kòmantè a, paske se m ki pyòse pou nou. Epi fòk mwen ale. Se te zanmi nou. Nou p ap tann videyo sa lontan.